nwa ye menm papa. Bagay fò wi, pè. Ok, ok, monchè. Ganyen bagay la non, ou menm. Ah, monchè, men mwen gran gòt, wè ou. Enben, men mon ti nèg k ap vin la, anfèt, n ap rele, an nou rele. Mwen gon reflèk nan men l la. Enben, n ap rele, n ap rele, n ap pran bagay. Vin pale w. Vin pale w, vin pale w. M jwenn de nèg ki rele m mesye. Kijan kò a ye la? Kòman nou ye la menm? Poze wi gason. Pa manke pa fou papa. Bon ou konnen mwen menm depi nan lòt peyi nan madjòy se konsa m ye depi ou wè m vini menm. Frèch m ap boule mesye. Sa genyen non menm mesye? Nou anfòm, nou anfòm. Monchè, m ap voye w al kot pè Gagogo pou mwen la silvouplè. E pè Gagogo ye menm mesye? Kote pè Gagogo rete menm? Monchè, men li lakay la lòt bò a la. Monchè, met reflèk la la. Ale al kot pè Gagogo. M mete la, men nou ka esplike m kay la byen. Men kay la lòt bò, lòt bò, isit, isit. Lòt bò a, mete. Gagogo lòt bò a pran. Di pè Gagogo m ap rele l gason. Ebyen ok papa. Dakò, dakò, dakò. Monchè m pran. Ah bon, pran. E mwen, e. M ap ba w sa m vle. Mwen, m pa merite gras non, frè. Ah, bon, mwen, non, mwen. M ba w. Papa! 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 L ap koze ansanm avè m, papa. L ap koze avè m, papa. L ap koze avè m, papa. Papa, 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 Non, non, se li menm, se li menm ki te frape w atè a, wi. Wi, se li ki te frape w atè a. Mal pou mal, papa. Non, non, pa mal pou mal. Li vin mande pou, li vin mande pou mwen epi tou m di l ou pa la, l kòmanse ap koze. Non, tandiske si l mande pou mwen, dabò, ou di m pa la, pou l ale lakay li, li pa sipoze konn ale lakay la. Timoun mwen paske m pa bezwen nèg ou granmoun mwen paske w sanble avè l. Non, monchè, non, non, se ou ki antre l nan kay la. Konpè Zanbo pi ka tande l menm. Se ou ki antre l nan kay la. Non, e zanmi papa m li ye. E zanmi papa m li ye. E zanmi papa m li ye. Zanmi papa m li ye. L vin kot papa m di papa m pa la, m wè l kanpe toujou la. Non, nèg sa te frape papa w atè, nou pa nan zanmi avè l ankò. Nou pa nan zanmi avè l. Wè, jou nou kwaze nèg sa, n ap tchwe l. Ok. La pou nou sòti wi nèg la. Kote w prale ankò la papa? Konnen m ap rive kote moun pi devan. Non, e si mesye a jwenn ou? Li bat ou paske talè ou sot bat li pa. Non, ou pa bezwen pè pou li, ou pa bezwen pè pou li. Se konpè m ye, se mwen ki konnen. Ou wè baton sèk nan men m. M ka kase ba l la. M kase senti la, ou pa bezwen. Ok papa, tann yon ti minit talè w a pati. Fon ti chita la ou poko vin la pou yon segonn ou gentan pati ankò. Non, li ka pati, li ka pati paske se lòt bò la. Granmoun sa frekan anpil anpil. Bon goumen a papa w. Dlo m ap voye nan figi l ankò. Dlo m ap voye nan figi l, m fè l kite, m fè l kite frekan sou moun. E pa non pitit, granmoun sa yo konn malveyan wi, piga w fè sa non. Piga w di moun nan non ou fini wi. Men m di l non depi l vin la ankò m ap voye dlo nan figi l. Antouka m p ap di w anyen. Ou p ap di l anyen. Kounya la pitit. Bon, ale, pase se wè m pa twò. Bon maten sa, madanm cheri, ou gen tan. Bon, pa janm vin lakay mwen, mwen menm ki pa wè m vin wè w kounye a w ap di sa. Ah, monchè, ou pa fè anpil tan m pa renmen sa, madanm. Ah, menm si sa. Kalte sezisman granmoun sa m pran, m pa ka rete fò m al lakay mwen pou m al ri zen sa. Lari sa, ou annik parèt nan peyi w jwenn granmoun pou m pa lari sa. Eh, granmoun nan pa kapab. Non. Wi, ka vin koze alò, alò. Kote granmoun nan pral jwenn mwen? W ap byen renmen. Men sa k di w sa? Wi, w ap renmen. Enben, antouka, m ale. Enben, oke, madanm, pa gen pwoblèm, monchè. M pral fè yon ti leve.